S. Muscadin. Oh, Marie Andrésol ladan tou, wi. Oh, Marie Andrésol, wi, li fè pati de. Wi, Marie Andrésol ladan tou, egzakteman. Alò, nèg m ta pral di talè a, se, ah. DCPA? DCPA, ansyen DCPA, egzakteman. M pa bliye non li. Alain, Alain, li gon Alain, non, non. Alain Auguste, vwala, li fè pati de. Sou mwen, ou menm. Alain Auguste. Bon, ti kè fè sa. Ti kè fè sa. Alain Auguste, nèg sa fè pati efektivman de ekip sa. Donk tout nèg sa yo, m pa konnen mesye. Bagay Black Task Force, se nou ki te angaje Black Water an Ayiti. Pran responsablite nou, mesye. Tout ki te angaje, tout gouvènman, tout pouvwa sa, pran responsablite nou, tout dega, kèlkeswa dega Erik Prince ta ka fè an Ayiti. Nou responsab. E n ap gen pou n reponn. A la paj 13, paj 13, 1.4 nan rapò a. E m gen enpresyon se egzakteman ke la BINUH te vle rive. Se pou sa des analiz ke m t ap fè sou kesyon efouri eleksyon sa a, m te di w se yon bagay y ap chèche, se yon tès ke y ap fè. Enben, jeneralman m toujou gen rezon. Y ap teste pou yo wè kiyès, kote tandans lan ye, epi yo jwe tout fason pou yo elimine, boule moun sa a. Se pa eleksyon vre. E Guy Philippe di l dayè, se egzakteman le ka. Nan rapò sa a, sou komisè Jean Ernest Muscadin, BINUH. Pandan trimès sa a, yo di Muscadin tiye yon grenn moun. Sa vle di de septanm, de jiyè a septanm nan. E yo tou di men konbyen moun an reyalite Muscadin swa asasinen, tiye. Yo prezante 27 moun ke komisè Jean Ernest Muscadin tiye, selon rapò a. Nan rapò a nou ye. N ap analize talè. Yo di ce sont des assassinats extrajudiciaires. E pa konsekan, fòk yo retire komisè Muscadin nan sistèm nan. Vous suivez Micro Vérité. Donk la, l'ONU, ban m pèmèt ke ou li ti pati sa a, Vlad, e se enpòtan pou nou ka konprann ki sa k ap pase la a. Paske m di nou rapò a sòti yè, e menm yè swa nou genyen l. E Hubert Torchon, fon ti tann talè, n ap pale talè. E m di nou rapò a sòti yè, e menm yè, e se yè swa avèk ekip mwen nou t ap travay sou rapò sa a pou n ka gade ki sa bagay la ye. Paske nou oblije ap travay san kanpe. Bab, nou salye Bab k apèn rive nan kay la, nou pral pale a Bab. Nou pral pale. Ann ale. Ban m ti lekti sa a, Vlad. Commissaire du gouvernement de Miragoâne, toujou nan rapò BINUH an. Au cours du trimestre, un cas impliquant le commissaire du gouvernement de Miragoâne, Jean Ernest Muscadin, a été documenté. L'incident a eu lieu le 23 juillet dans la commune de Miragoâne, département des Nippes, lorsqu'un homme armé a été abattu par ce dernier. Au trimestre précédent, ce commissaire avait exécuté 27 personnes en toute impunité. Nan trimès ki sot pase a, yo di, o total, CGA egzekite 27 pèsòn. Egzekite 27 moun o total. E se sou baz sa a, enben, pozisyon yo a pral fikse. Kisa n ap gade la maten an? Se vini jis. Oh non, se pa jis. Anmwe! Nou pran nan konplo. Y ap ban n kou nan do. Yo ban nou mato. Moun sa yo, woyo, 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 yo gen gen blag nan dosye sa. E m pral ban nou de senaryo k pral pase la. Paske fò n konn moun yo pou n analize konpòteman moun yo. Ann ale, ban m bay, bon, Eber Torchon yon kòmantè rapid, zanmi nou. Eber, kòman w ye? M oblije ba w kòmantè a rapid, kòman sa ye? E n ap salye w Telfort, n ap salye Vlad, n ap salye tout oditè, oditris k ap swiv Mikwo Verite sou Radyo Eklè, n ap salye tout moun k ap fè manèv teknik yo. Monchè, m di m pa t ka pa pase yon mo lan sa k ap pase a la. BINUH fèk fè nou retounen rejwenn souverènte nou ankò. BINUH fèk ban nou gwo kado, bay pèp ayisyen yon gwo kado atravè rapò sa a. BINUH fèk montre nou, si nou pa pran desten nou an men, men kisa yo ka fè avèk peyi Dayiti. Sa vle di, gen moun k ap pran l nan move sans, men men menm mwen pran l nan yon sans pozitif. Paske, tout moun konnen komisè Jean Ernest Muscadin se gras a li, Gran Sid la ka pwospere kounye a. Malgre nou gon ayewopò tèt chat, men kanmenm li resevwa vòl entènasyonal. Gran Sid la, tout komèsan, tout peyizan, tout moun k ap fonksyone, yo ka vakye a okipasyon yo trè byen. Kado sa BINUH bay pèp ayisyen an, si nou pa sezi lopòtinite, m toujou pale de momentum, si nou pa sezi lopòtinite, n ap fè 50 an kote nou ye la ankò. Si nou pa tou sezi opòtinite. Ou klè, ou klè. Di, mèsi, mèsi, mèsi BINUH, remèt nou peyi nou, epi pèp ayisyen an mobilize. E sa sèlman m t ap di. Ou klè, mèsi. Kado BINUH ban nou. BINUH ban nou la a. Kenbe la, kenbe la. Alfò, mèsi Vlad. Kenbe la Eber Torchon de Kadans TV. Pa gen pwoblèm. Donk, nou konnen deja sa fè lontan y ap chèche yon mekanism, y ap chèche yon fòmil pou revoke komisè Jean Ernest Muscadin. Sa fè lontan. Sa fè lontan, wi. Sa fè lontan, wi. Depi sou Ariel Henry pou rive la, sa fè lontan, wi. Y ap chèche yon mekanism, y ap chèche yon fòmil, y ap chèche yon jan, y ap chèche yon pòt, y ap chèche yon fenèt Gon bagay BINUH pa di. Pou revoke komisè Jean Ernest Gon bagay BINUH pa di. BINUH pa di kalm ke Gran Sid la genyen, gras a kiyès li genyen l non. Yo pa ba l la. BINUH pa di moun ki nan Gran Sid, y ap fonksyone an tout kyetid. Li pa di ki sa k fè yo k ap fonksyone konsa non. Non, non, sa pa enpòtan pou yo. BINUH pa di pa gen teritwa pèdi nan Gran Sid la non. BINUH pa di sa non. Sa pa enpòtan pou yo. Sa dwe nan rapò a tou. Yo gen objektif klè. Sa dwe nan rapò a. Yo gen objektif klè. Paske lè w ap nan rapò a ou di, ou nan anpil rapò ou konn ap bay la, ou konn di men ki zòn ki pa bon ladann yo, men poko janm gen yon rapò ou bay la pou di Gran Sid la te gen yon pwoblèm. Poko janm gen yon rapò ou bay pou di Gran Sid la, gen yon teritwa ki pèdi ladann, Gran Sid la gen yon gang ladann. Se pou sa, Vladimir, m te di nou sa dènyèman, egzakteman lè fè y ap pwouve sa maten an. Kesyon eleksyon sa son tès efori ke w te wè, m te di son balon desè. Y ap teste. Efektivman, se sa yo te bezwen. Pou gade kote tandans lan ye, kòman sa ye, e gade tou pou elimine moun sa. Komisè Jean Ernest Muscadin, sa nou dwe klè sou la, sou li, li entènasyonal pa nan moun sa. Guy Philippe moun sa yo, entènasyonal klè sou moun sa yo. Yo pa nan, yo pa nan moun sa yo menm. E se pou sa, alibi sa yo, senaryo sa yo, ansanm deleman konkokte sa yo, y ap eseye mete sou tab la pou yo ale vè la revokasyon. Men kite m di l, men bagay la pa fasil. A cette phase du débat, nou dwe klè sou sa. E avan sa, ban m bay enfòmasyon. M sonje tout ekip CG ap tande maten an. Nou mèt koupe sa, voye bay Komisè Muscadin. E pwobableman l ap okouran. Nou gen dwa pale, m ap enfòme l. Nan jou k ap vini la yo, Komisè Muscadin gen pou l resevwa on envitasyon pou l rantre Pòtoprens. E gen erè pou l pa fè. Depi l rantre sou konvokasyon sa a, y ap arete l Pòtoprens. Lè m repran? Ou pran. Nan jou k ap vini la yo, komisè Jean Ernest Muscadin gen pou resevwa yon konvokasyon ministè titèl de la justice. La justice. E objektif la, lè misye rantre, y ap tou arete l Pòtoprens. Se sa n dwe konprann, se pou la premyè fwa gon komisè an pwovens ki osi pwisan nan sistèm nan bab. Tout moun dwe konn sa. Pou la premyè fwa. Paske jeneralman, gon jan ke yo wè komisè pwovens yo. Se pou sa, w ap wè dè antite tankou dcpj pa pran komisè pwovens yo pou anyen. Nou sonje egzanp avèk komisè Pòdepè a, kòman il s'appelle ankò? Yo wè dcpj arete yon komisè, bagay ki pa gen, ki pa gen kenn lwa, ki pa gen kenn fòm, ki pa gen ni wo ni ba, li pa gen tèt, li pa gen ke. Men dcpj arete. Mi dcpj gon minimòm respè petèt pou komisè ki Pòtoprens, kòm se Pòtoprens yo, yo, menm Pòtoprens lan, yo ka, komisè a ka mande dcpj yon dosye, dcpj di li p ap voye l pou li. Èske w konprann dezòd? Hein? Yo te fè l ankò talè, Pòdepè ankò. E yo te fè l. Kote yon medsen yo te arete anpi tou dcpj. Tout dega dcpj fè sa l vle, pa respekte. Fè dega. Donk, la puissance du commissaire gouvernement Jean Ernest Muscadin dérange. E mwen menm Micro Vérité nou fè dè zankèt. Nou mennen ankèt pa nou. Nou mennen ankèt pa nou. Nou fè sondaj pa nou. Nou fè sondaj pa nou. Nan pwovens atè a, nou fè sondaj. Ekip Micro Vérité a, nou fè sondaj. E nou wè tandans lan. Kiyès ki devan? Pa gen jan! Bon, m ap di sa maten, m oblije di l. M pa konnen si l ap chanje. Pa gen jan! Ou t ap fè eleksyon la pou Muscadin, m pa pral di la prezidan, m pa ka oze di sa. Paske tout bagay ka tounen nan kou de wout, nenpòt bagay ka pase. Pou l pa yon premye favori nan tèt de lis, nan favori nan kesyon eleksyon. Se 50 pousan wi. W ap wè l ap pouse. Menm sondaj w al fè la. Kèlkeswa sondaj la w ap jwenn misye 50 plis 1 l genyen l deja. E malè a moun ki panse ke Muscadin popilè sèlman nan Gran Sid, m kwè gon nèg ki t ap. Nou pa konprann sa k gen la. Kòm Micro Vérité nou fè de sondaj, nou konprann reyalite a. Enben jisteman, sa fè sou baz sa nou te di gen de tès k ap fèt la e se tès sa yo y ap eseye elimine de moun paske jisteman gen de objektif ki etabli. Good morning, Uncle Sam. Donk kòmantè nou wo isi a nan Micro Vérité. E sa fè lè nou tande pale, m wè se ou pa ou pa pale de sèvis sekrè a. Nou nou gen nou wo. Nou tout kote. Nou gen Lè nou pa la, nou la. Nou gen gwo sous. Nou gen gwo sous. Se pa yon ti sous non nou gen k ap degoute dlo. MSC a mesye se yon gwo koze. Sèvis sekrè Micro Vérité a. Ou pa renmen bagay sa. Kilè ou pè bagay sa? Donk selon sous nou, enfòmasyon ou wè n bay la, enben, gen gwo game, gen gwo jwèt k ap jwe atè a la Vladimir Désir. E pa se pa ti game piti sou komisè Jean Ernest Muscadin. Nan faz sa a, Ah la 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 Tcha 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 Si pèp la, moun ki renmen Muscadin yo, pa kanpe tight, solid, comme un seul homme, Muscadin sera le prochain Barbecue en Haïti. Se egzakteman nan lin sa a moun yo ye la sou jwèt CG Muscadin. Se egzakteman nan faz sa a moun yo ye nan komisè Muscadin. E nou sonje sa k te pase Guy Philippe? Guy Philippe rete nan zòn li, li jere zòn li, pestel, pestel, li pa janm monte, epi l kandida o Sena, boum, li gen eleksyon, kon l rive Pòtoprens y arete l. Bon, menm si Muscadin kandida ou avèk, ou wè jan l ap bay la, Muscadin ka kandida o Sena, l gen eleksyon, kan l rive Pòtoprens y ap fè l menm bagay la. Menm bagay la. Pa bliye, le passé aprann nou le présent. Konplo a pa piti, e l gwo nèg. Pa gen blag. Nou pa t wè tout medya nan te fin anraje? Enben jisteman, e la yo te bezwen rive. Ba, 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 kòmsi nou pa t wè. Lè yo panse ba yo blag. Martine nou wè nèg ap sòti grif yo nan opinyon, opinyon. Gon bagay k ap konkote, gon bagay k ap manniganse. Enben se la l te bezwen rive. Paske tout zouti yo, tout zam yo la. Yo itilize yo a bon esyan a chak fwa. Wi. Pwofesè Islòm te di sa isi a. Depi w wè sa, gon bagay k ap konkote, enben se la yo bezwen ale pou yo elimine CG Muscadin nan sistèm nan e retire Muscadin nan sistèm nan avèk dosye sa yo ke deja met sou do l la. Donk li pral on repri de jistis, on nèg k ap, li pral, ou pa ka, kòmsi ou pral mande Muscadin, Muscadin pral kite w arete l? Ou panse sa? Kòm yo pral kalifye l kòm on lalwa. E lè yo kalifye l kòm on lalwa? Donk, otomatikman, yo pral di se on bandi. Enben. Men nan faz nou ye la. Gade la, ou pa. Men nan kisa nou tonbe la wi? Ou pa son patwon medya yo te fè ap veyikile bagay la avan yè ki di misye ka prezidan peyi a, al gad kiyès pou wè. E pou sa m te di moun yo isi a, kòm isi a nan Mikwo Verite tèt nou sou zepòl nou, nou pa janm pran nan manipilasyon, nou pa janm pran nan efori moun. M te di nou gon bagay k ap konkote. Ba yo pa senp lè nou wè yo fèt konsa, pa rantre nan jwèt la. Rete a distans gade. M te di komisè Muscadin, atansyon! Atansyon, atansyon! Paske sa w wè a, se pa toujou sa. Moun yo gen plan yo, yo gen objektif pa yo ke yo bezwen atenn. Yo mete tout mekanis yo, tout machin yo an branl a chak fwa yo bezwen travay. M ap redi l ankò, si pèp, moun ki renmen Muscadin yo, moun ki kwè ke Muscadin ap fè gwo travay, moun ki kwè ke se yon nèg pou yo pwoteje, enben jodi a, Muscadin pou kont li pa ka pwoteje tèt li. Sèl pèp la ki ka pwoteje l. Raple n sa. Donk la, pa gen blag. E se si se tout moun, m pa konnen, yo estime ki gon popilarite k ap fèt konsa. E pa bliye m te di nou, m pale anpil maten an, fò n sispann pale. Nou pale twòp. N ap fon kanpe? Fò n bay bab pale. E bab ki pa pale. Bab ka pale. Fò n bay bab pale. Pa bliye ke m te di nou. M vini avèk sa. Le dossier de Jovenel Moïse, l'assassinat du président Jovenel Moïse. A dosye sa a, e li wi ki mete nou kote n ye la. Tout sa k ap fèt yo, se otou de dosye sa a. Pa yon blag. E jiskaprezan poko ka gen prezidan nan peyi a. E nenpòt kiyès k ap prezidan ou gen de prensip pou respekte. W ap wè yo òganize yo deja, yo antere dosye sa a. M te mande nou kesyon sa, konbyen fwa nou tande yon manm nan konsèy prezidansyèl sa a janm site non Jovenel? Kòmsi pou yon nèg prezidan Ayiti nan sa l ye la a, yon asasina osi brital fèt konsa, menm sou tribin Nasyonzini, menm non misye a ou pa kite, bon m p ap ni yon fraz, kèlke mo ki ka fè yon fraz, hein? Ou pa janm mansyone non misye? Menm bon, menm nan kontèks diskou la, ou ta di, menm panse, menm non misye sou tribin Nasyonzini, konbyen moun nou tande janm mansyone non misye? Menm panse yo pa panse avè l, vwa pou yo ta sou tribin nan pou yo ta di, menm panse nèg la pa panse avè l. L'ordre est venu quelque part. Exactement. Gon kote lòd la sòti. Gon moun ki enpoze sa. Pa janm site non nèg sa. Sa fè nenpòt ki eleksyon k ap fèt, Fòk yo gen kontwòl eleksyon sa a, e se jwè pa w pou gen eleksyon sa a, avèk misyon, gen de dosye ou pa ka janm touche si w vle rantre nan palè nasyonal. Note sa. Pa bliye yo rele m Robens Telfort, s on piti pami nou, m ap di nou sa bagay la ye. Pou di l klè, menm panse. Menm panse nèg yo pa panse a bagay konsa. Menm panse. Wi. Se kòmsi yo entèdi yo panse. Vwa kounya pou ta pale. Ta pale bagay konsa. Vwa pou ta pale. Donk moun k ap panse eleksyon, moun k ap panse pral gen eleksyon libe libe. Ey! Se pou sa w wè de, se pa de kòb ki dekese efektivman. Se pa de asiz k ap fèt la nan plizyè depateman yo. Yon pakèt ti jèn la yo voye al fè fòmasyon, al fè sesi, k ap prepare eleksyon la. Andedan peyi a. Pase kòb la gon motivasyon dèyè l, n ap pouse. E n ap chèche gade ki jwè k ka anpeche nou, tout jwè k ka anpeche nou yo, n ap elimine yo bonè, bonè, bonè. Epi pou nou atenn objektif pa nou an. Bon, menm si Muscadin ta kandida, w al tande dosye sa yo, w pral jwenn nèg dwazimen yo pral pouse avèk dosye sa, paske sa enpòtan pou yo. Ce sont des chiens de garde ki pral pouse a dosye sa, nèg a mikwo tou pral pouse, epi w pral tande yo di, a fòk moun sa yo ki gen dosye sa yo, fòk yo ba yo kanè, epi konsèy elektoral pral rantre nan jwèt la la, epi l ap di, moun sa yo, Muscadin, kanè, Guy Philippe, kanè, ou tande lòt moun, kanè, tout moun ki pa rantre dans les rangs du système, kanè pou ou. Yo pran l, yo pran l nèt. Pou sa gen yon pwotokòl, demen m a pale nou de sa. E antre dcpj e lentènasyonal la sou 2 moun nan peyi a. Bab, kòman w ye? Frè m, telefòn ou la wi frè m. W ap gade bagay yo. M salye nou frè m, m salye W ap tande enfòmasyon nou bay tout sa enfòmasyon n genyen yo. M salye tout lòt vye frè m yo frè m ki sou panèl la frè m, k ap fè travay mikwo verite a frè m. E nou la. Mèsi. E nou salye tout frè nou frè m ki nan dyaspora, ki nan onzyèm depatman an, nou di yo kenbe fèm. E nou salye tout frè nou ki nan dizyèm depatman an tou, kenbe fèm. Sa vle di ke fò n pa dekouraje, batay la ka long, men gon jou n ap rive kanmenm. A wi. Se sa. Ki jan w gade sa k ap fèt la la otou di komisè GNS Muscadin? Monchè, bon m di w, monchè Telfort, ou wè komisè Muscadin? Ka petèt gen de nèg ki ka pi madre ke lòt. Depi lè m gade m wè jan m wè rezo sosyo a ap fèt la, m wè se yon fason y ap fè pou yo boule l tou. E m ap gade tou yon patwon medya ki lage bagay la. E nèg sa yo, patwon medya sa misye se anndan sistèm sa l toujou ye. Misye toujou la. Misye toujou la. Se misye ki di komisè Muscadin ka prezidan, ka prezidan. Anpi tou, y ap fè yon machandaj sou rezo a. Y ap fè yon machandaj sou rezo a. Y ap mete sa nan tèt yo, y ap pouse l devan. E al gade pou aprè depi lè yo fin fè sa, al gade pou wè, gade jodi a, rapò BINUH sòti a. Al gade pou wè. Pa gen koyensidans la, w ap byen analize la wi. Gade, w ap jwenn de seri jounalis ki te kanpe ki di, patwon medya sa a, w ap di entèl ka prezidan, entèl ka prezidan, ou pa mete l manti, se menm yo menm nan. Yo sisite deba pou ka gen kontradiksyon. Pou ka gen kontradiksyon pou eseye konprann. E depi lè m wè bagay la, depi lè m wè bagay la, m di bon okipe w. Si komisè Muscadin pa ranje kò l, se may k ap jwe la. Se yon fason y ap fè pou yo mete misye ant labirent. E se lan sa w wè la. E se la l rive la. Nan kafou sa l rive la. Nan kafou sa l rive la. Bon, jodi a la, wi, pa rapò gon ekip bagay ki yo ka di de Muscadin, men nèg yo pa janm di gon ekip zam ki pa ka travèse nan pò Miragwàn nan. Ki pa ka travèse nan sid la. Sid, sid pwoteje. Sid pwoteje. Sitwayen pa viv. Si moun Okay, moun Okay pa ka antre nan kapital la la, men minimòm Okay, ou wè, misye malgre l nan Nip, ou wè l pote koudèy tou nan sid. Mwen menm sa m ka di, mwen menm gade, m pa bezwen patizan nèg, m gade de travay nèg la fè, m bay verite frè m. M pa bezwen patizan moun, dabò Muscadin m pa konn pale avè l. M pa nan menm lan politik a Muscadin. Men, sa misye fè lan Okay, misye fè lan depatman yo, pa gen komisè k ap fè l jan w wè la. Men, malgre ou wè misye lan sistèm, misye kanpe l ap denonse sistèm nan. Konbyen nèg jodi a, kòm tchoul pouvwa, ki renmen pouvwa, sa Muscadin ap fè l ap denonse nèg ki lan pouvwa sa k denonse l. Konbyen nèg? Mesye, se sa, fò n chache lagrandè. Fò n chache moun ki renmen peyi a. Se sa l ye. Fò n chache moun ki renmen peyi a. Fò n chache l. Jodi a la, èske peyi Dayiti se pou BINUH li ye kounye a la? Se sa pou pèp ayisyen al gade. Èske se pou Etazini li ye? Èske se pou Kanada li ye? Èske se pou Lafrans li ye? Jodi a, si on nèg jodi a, kèlkeswa sa w ka Ou ka kritike Muscadin, ka gen dè zerè ladan l, ka gen, men fò w admèt kote k bon yo tou pou di wi, gen de bagay pozitif li fè tou, ki nan depatman an. Ou klè wi, ou klè. Se sa l ye. Men yo pa di sa misye fè. Tout kontwòl l ap mete sou APN, sou Ladwàn ki Miragwàn yo. Ke kote misye vin pot tout sipò l lan Leyogàn, lan Gresye. Yo pa janm di sa yo. Lapè nan Gran Sid la. Lapè nan Gran Sid la. Men kòm. Moun y ap viv an pè. Lè nèg sa yo pa restavèk blan, lè nèg sa yo p ap fè tchoul blan, ou vin se yon danje yo ye pou yo. Se menm jan avè w Telfort la jodi a. Ou pa konn konbe dosye y ap prepare pou ou non. Yo pa ka jwenn. Ou pa konn kisa y ap di sou ou. Ou merite lanmò jodi a wi. Ou merite tout bagay, ou merite pou machin frape w, ou ta merite pou yon jou maten yo leve, yo tande Telfort mouri. Men gras a Dye Bondye p ap kite w. Jamè de ma vi. Mwen menm se sa fè m di, komisè Muscadin mete tèt li sou zepòl li. Pandan yo fè tout traktasyon kont moun yo ba men, poutan yon pakèt abolotcho, nèg ki fin fè tout dega la ap reyini nan akò, nan otèl la jodi a, y ap rankontre avè yo nan anbasad yo, e y ap aranje yo pou yo mete yo an kontak. Pou yo mete yo an kontak. E gade, gade pou wè, malgre tout dega nèg sa yo fin fè nèg CPT yo la, blan an pa janm pwononse sou yo la. Pa ditou. Pou moun ki mouri la, pou kay moun CPT a voye al boule la, al kraze la, yo pa janm pale de dega CPT a fè. Lajan kès leta, pil gang sa yo, 10 nèg sa yo kraze peyi a la, yo pa janm pale de yo. BINUH pa janm fè rapò. Gen dwa zimik pa janm fè rapò sou 10 vòlè sa yo k la. Bon, ou p ap jwenn yon rapò sou bagay Non monchè. APED. Wi, APED Boulos. Lanmò 100 jou. Non monchè, e ti Ou p ap jwenn rapò sou bagay sa. Patwon medya yo jodi a pa bliye nèg sa yo. Se li k patwon yo sou konn bay. Men si w ap gade jodi a la, Muscadin se yon nèg monchè k pa gen moun. Men erezman, m swete moun nan Okay, m swete moun nan Sid. Se trè enpòtan. Leve kanpe. Paske gen de grenn ou genyen, pa kite l pèdi. Se trè enpòtan. Pa kite l pèdi. Mwen menm m pa t konn Muscadin. E sa fè maten an m di w klè wi baz. Se sèlman pèp la ki ka pwoteje misye nan faz li rive la. Kisa? Misye pa ka pwoteje tèt li ankò. E fò misye trè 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 pridan tou. Fò misye trè pridan. Si w wè yo ka sòti sa, yo gentan gen piyon yo ka atè a la. Fò misye pridan tou. Paske fò misye konnen, e m konnen Muscadin konnen batay l ap mennen la tou, e pa yon batay piti li ye. Timoun pa antre nan jandam Muscadin. Ou gentan konnen y ap atake w la, se aranje w. Ann fè l on fwa. Ann tou fè l on fwa. Se sa nou bezwen la. Paske mwen menm, m renmen moun k ap travay. Si jodi a la, apre tout dezas ki fin fèt kay mwen boule, pètèt on nèg ki t ap frape pye l lan lwès la la, m te ka kay mwen te ka pa t viktim, popilasyon an te gen dwa pa t viktim tou. Se sa. Men yo bezwen de koupyon ki restavèk blan pou toujou sou tchoul, pou pa fè travay peyi a, travay pèp la, pou toujou rete kòm restavèk. Men kòm Muscadin se on nèg ki pale, ki toujou pale, ki toujou ap denonse, misye se on lènmi. M konnen! Apre sa Bab fin di a ou pral pale. Men menm m kwè nan travay moun ap fè. Menm jan Bab kwè nan batay l ap mennen yo tou. E sa fè m di komisè Muscadin, aranje l chache ekip li. E tout bagay ka rive jwenn ou. E m te konn anpil bagay. Bon, M te konn anpil bagay. Konnen. Tout bagay ka rive jwenn misye. Fò misye trè pridan tou. E gen lanmò k dèyè l tou. Ou bay mesaj la maten an, ou di ou konn anpil bagay. Anpil bagay, anpil bagay. Mwen menm. Fòk misye trè pridan. Trè, trè, trè pridan. Se mesaj pa w la maten an. Yeah, se fòk misye trè pridan. Se sa. Epi tou fò misye konnen tou pou l aranje l de tou lè fason. Paske sa w wè yo la, wè yo mande se retire l nan sistèm nan. Retire l nèt nan sistèm nan. Eseye konprann, komisè Muscadin, sa yo vle di w la. M ap voye mesaj la ba ou, m kwè tout moun dan le sid. E m nan Grandans tou. E pa sèl nan zòn sa yo, anpil kote m pase Muscadin ap pale de li. Nèg yo kontès y ap fè. Pase nèg yo, yo pa ka fè eleksyon mèt tande eleksyon. Yo pa ka eleksyon konsa. Yo pa kapab, yo pa kapab. Se pa moun Ou konn sa k ap fèt la? Y ap bat pou wè caricom avèk OEA ap bat pou yo mete yon moun la. Lè yo fin falsifye atè a la, yo gen kontwòl moun nan, yo pral di w pase fè eleksyon. Ou mèt tande 10 vòlè sa k ap pale se eleksyon yo jwèt. M di pèp la pa bezwen repete sa. Se pa vre. Pa gen eleksyon k ap fèt, pa gen eleksyon. Nèg yo poko ka jwenn moun. Fòk yo elimine tout moun yo panse ka. Gen de sèl moun ki gen de pozisyon la, a moun sa pandan moman la, si yo, si y al fè eleksyon nan moman la yo kab. E nèg sa yo pa ka fè eleksyon. Y ap bat pou yo fon 3 zan la. Yo koupi tout moun sa yo. Yo fè yo pèdi popilarite yo arete yo. Anpi tou pou yo fè eleksyon pou yo fè moun pa yo a gen eleksyon an. Pou fè moun sa yo gen eleksyon an. Ebyen se sa k ap jwe la. Se sa k ap jwe. E sa fè yo manje moun sa yo. Pou yo manje yo. Pou yo pa popilè ankò pou yo manje yo. Pou yo moute avè. E sa fè w ap gade. Lavalas fon gwoup de 10 la. Lavalas fon gwoup de 10. Pitit Desalin, Lavalas, OPL, Fusion, PHTK, Edem. Gwoup de 10. Gwoup de 10. Enben gwoup de 10 sa w konn sa k fè di la? Sa bagay la ye. Men kòman l ye la. Nèg y ap aranje sòti yo. Y ap aranje sòti yo. Yo gentan al nan kasasyon, yo di kasasyon ap bay 2 reprezantan ki pou pran pou yo. 2 reprezantan sa se li k pral kontwole tranzisyon k pral gen la. Al gade kisa Laurent Saincy di. Ou pa tande l di tout moun ap pran tranzisyon an? Nan deklarasyon misye sot fè la, misye di tout moun ap nan tranzisyon an. Enben se sa fè nèg yo ap ranje. Tout moun ap ladan l. Tout moun ap ladan l. Tout moun jwenn. Tout moun jwenn. Nan tranzisyon sa w wè k pral gen la, e sa yo di. Y ap gen 2 reprezantan, anpi tou pral rekontwole sa w wè k pral gen la. Enben erezman m di yo, gen je mal kalkile. Nou menm nou pral met pye nou fò. Ou pa wè sa k pase nan Oasis, nèg ap rankontre la. Tout nèg nèt, ou tande, ou tande, m tande, m tande bagay ke m pa tande, m tande bagay ke Moïse Jean Charles la. Mesye Telfort. Bagay. Se yon bagay. Bagay. Telfort, mwen m ap di w sa. Ou wè Okap, m pa pale dans le nord non. Men kote gen lè k bay anpil vye moun. Move bagay. Okap wi, bon ou pa ka frape fò. Non, m pap di, m pap di dans le nord non, m ap pale de Okap. Mesye, gen anpil move moun. Se anpil. Mesye, si m jwenn se sa, Telfort. Men mwen e pa nèg. Ou wè chak fwa m di sa, m di Bondye, men krèt enfiniman. Ou regrèt? Pou mwen sa se yon bagay konsa m t ap mache. Ou regrèt enfiniman ou t ap mache avèk Moïse Jean Charles, ansyen senatè. M ap tande yon peyi ki nan yon sitiyasyon difisil la. M ap tande Moïse k ap pale mesye. Telfort, sa grav wi. Si pèp sa te konnen, se yon nèg ki pat do janm yon kote chita. Moïse se yon nèg pou ta mete sou plas piblik lapide l wi mèt la. Mesye tout tande sa misye di. Telfort, Telfort m klè sa m di w la. Si se yon kote ki te gen peyi, Moïse Jean Charles. Yo te do lapide misye. Èske w tande konplo? Telfort m pral ba w. Gon lè Moïse di li ka fè 40 an l ap fè sa l ap fè la. Li ka fè 40 an. Telfort, Telfort Bondye. Kisa? L ap fè sa l ap fè la. Fè riz, fè odas. Manman frenk. Li ka fè 40 an l ap fè sa. Devan m. Misye di li ka fè 40 an. Nan fè riz, nan fè odas. 40 an. Monchè, depi lè Telfort m fin wè sa, m fè yon rekil. M di ki kote m ye la? Èske sa m te panse de Moïse la, èske se sa l ye vre? Li ka fè 40 an, l ap fè riz sa l ap fè la, sa l ap pwodui la, e pa jodi a misye ap pwodui l. E se yon nèg yo di depi lekòl misye konsa. Nan tout sa ou bezwen kraze se misye k toujou devan. Moïse Jean Charles sa. Ou wè se yon nèg ki trè rize. Anpi tou ap gad misye m mande si misye pa wont menn. Misye sanwont. Bon Telfort gade gòt bagay pou m t ap mache dèyè l. Gad kote pou m t ap fonksyone. Sa di misye, misye te twonpe w, manipile w. Monchè, Telfort. Se aprè je w vin ka. Aprè lè m ap gade. Telfort m pral ba w sa misye te di m nan. Telfort m pral ba w, m pral ban nou verite. Ou konn sa misye di m nan Ariel, lè Jovenel fin mouri? Lè m pa lan Ariel, nèg yo te pran Ariel. Depi avan Jovenel mouri, m di m pa lan Ariel. Misye di m, apa m wap frape Ariel, Moïse Jean Charles, bab. E pou misye demande. Misye di m, apa w ap frape Ariel, Ariel se moun mwen. Misye di m konsa, Ariel tèlman moun li, li pa menm rele l PM, li rele Ariel Henry. Moïse Jean Charles. Li rele w pou di w ke Ariel se moun li, apa w ap frape l, sa k pase la? Yeah. Li di tèlman Ariel se zanmi, li pap di PM Ariel, li ap di Ariel Henry pou zanmi relasyon. Mesye, men yon peyi. Non. N ap raple ke ou se yon nèg ki te trè pwòch. Trè pwòch misye. Trè pwòch. E senatè Moïse Jean Charles, ou te trè pwòch li, tout moun konn sa nan peyi a. Wi. Trè, trè, trè pwòch. Misye di m sa. Se youn nan pi gwo defansè ke l te genyen. Monchè, m sezi mèt la. Bagay sa w ap pale la yo pa piti maten an. Enben, chak fwa w ap gade, lè w wè Ariel pa t janm mete minis enteryè a, se pou misye, minis enteryè yo te kite l la pou li. La a yo te kite l. E sa fè misye. Bon, ou wè m ap di w bagay? Mande Moïse si Ariel pa t konn al bwè soup nan men lakay misye chak dimanch maten. Tout lè. Anpi tou tande Moïse t ap di l ap goumen kont Ariel. Si Ariel pa konn Ariel Henry pa t konn al bwè soup chak dimanch maten kay Moïse. Kay Moïse Jean Charles. Mesye men kote nou pran yon ekip vòlè anndan peyi a. Men ki nou kote nou pran yon ekip vandè peyi. Sa sa di w lè w tande voice yo, lè w tande rankont t ap dewoule konsa. Monchè lè m ap tande bagay sa, ou konn sa k pase? Al tande gon kote misye sezi, misye di zizit pi rèd. Enben zizit a vle di e konplo ankò. Y ap fè ankò pou yo mete menm moun yo ankò la. Menm moun yo? Menm moun yo. Se konplo. Menm yo menm nan? Nan menm rankont la misye di zizit pi rèd. Nan konfyolo avèk entènasyonal la. Nan konfyolo avèk entènasyonal la. Yo ladan l? Yo pa ladan l. BINUH ladan l tou. Bon men men m di w yon bagay. Lè yo te kenbe misye Ozetazini men grèt yo pa t tou touye misye menm. Paske konze sa ou pa ka genyen anndan yon peyi mèt la. Ou pa ka genyen l mèt yon vandè peyi konsa. Mesye sa terib. Pou yon nèg konsa pou kanpe l mesye l ap pale pou l di w mesye men sa l abitye fè konplo. Non se grav. Sou do yon pèp k ap soufri, ki lan grangou, k lan mizè, ensekirite. Men sa yon nèg ap pwodui anndan peyi, anpi tou yon ekip chabya ap mache dèyè sa. Men menm Telfort, al mande misye depi apre sa, Delphine di m sa si m pa kite pitit Desalin, apre lè Ariel al Okap. M kite m pran desizyon m di m kite pitit Desalin. Paske mwen. Se apre Okap la ou kite. Apre Okap la m kite. Nou raple n sa vrèman. Apre sa m pran desizyon m. Lè l di nou t ap ri l la. Yeah, lè l di t ap ri l la. Men, men, men ni. Men nèg ki te konn ap pale, li se yon pitit peyizan, y ap detwi l, jodi a tout moun wè vizaj Moïse. Ou wè se yon nèg ki t ap pale de oksidan, ou wè l nan anbasad lan, menm anbasad oksidan, ou wè l ap bwè chanpay. Anpi tou l ap pale w, vizaj l tounen nan men l la. Li gen, lè w ale, li gen, yo tounen ba l vizaj la ankò wi. Viza l la nan men l. Wi, nan men l. Viza a nan men l la. Li pa ka vwayaje al Etazini la bay ankò kri. Viza a nan men l la. Li genyen l la. Li vwayaje deja. Yeah, li vwayaje deja. Men yo te koupe l. Li te vwayaje. Non, resaman li te vwayaje. E pa lontan la. Yeah. Yo reba li l ankò. Sa vle di men tchoul la. Men tchoul ou wè la jodi a k t ap pale, ki te di, k ap pran non Desalin. Maten ou klè avèk tout gwoup nèg sa yo. Lavalas, Lavalas, Pitit Desalin, PD, OPL, yo melanje. Yo melanje. Gwoup de 10. Gwoup de 10, frè m. Ou klè sou sa? Ou klè sou sa, gwoup de 10. Men yo, men yo, men sa yo bay peyi a la. Aristide la, konze sa. Vandèd peyi a, men ni, men kote yo mete nou la. Sa vle di pou moutre w, misye di konsa l ka fè, li ka fè 40 an l ap fè divèsyon sou l ap fè la. Men si m, sa misye, si l pa t di l ke m mete fòse pandan m sot nan lari a la. Moïse Jean Charles di l ka fè 40 an l ap fè divèsyon. Sa w l ap bay la. 40 an. Sa w l ap bay la, l ka fè 40 an l ap fè divèsyon. Men yon pèp k ap soufri. Yon pèp ki nan grangou, yon pèp ki nan chomaj, yon pèp jodi a k pa gen elektrisite, k pa gen dlo potab, jodi a dyaspora jodi a pa ka antre nan yon peyi kote ensekirite, men sa yon ekip vakabon jodi a ap fè nan yon peyi. Men yon sèl bagay m di yo, yo mèt tann. Peyi a pa ka ret konsa. Pèp ayisyen, nou gen desten nou. E m pral ba w enfòmasyon la. Mikwo Non, mèt fon ti kenbe la. Yeah, frè m. Enfòmasyon sa, fò nou. M pral ba w yon enfòmasyon talè. Telfò, èske w konnen menm nèg CPT yo la, ap aranje kò yo la, malgre peyi a nan twoub ensekirite, y ap bat pou yo mete plis ensekirite. De moun ke yo fon rankont, de polisye ki dèyè do yo, kòm bòdigad yo, de nèg sivil ki bòdigad yo, k ap kreye ensekirite pou mache tire sou moun la. Ou pa konn sa? Polisye ou di wi. De polisye ki nan kòtèj nèg yo, k ap ba yo sekirite avèk de sivil ki bat nan lari a la, mache nan machin, mache sou motosiklèt, tire sou moun. Paske ou konn sa nèg yo di? Nèg yo di, gen de moun si yo pa egzekite avan y ale la, nan moman, nan jou k ap vini yo, l ap fatal pou yo. Paske se moun sa yo k ap kale je pèp la la, ki pou fè yo pran lari. Enben gen de moun ki sou lis la tou. Gen de jounalis, gen de militan, gen de moun ki te gen pozisyon kritik anvè yo la, yo sou. Telfò, ou wè apre sa m fin di la, se swa yo pa fè l, oswa yo kontinye fè l. Gen de moun ke yo mete sou lis pou egzekite. Telfò. Gen de polisye k ap bay nèg yo sekirite, se nèg sa gen de sivil ki ladan l. Nèg yo di se kreye ensekirite a, kote yo vle ale a pou yo ale avè l. Se sa k ap jwe la. E si w ap gade yè, ou pa wè gon fiziyad ki fèt nan 33 a? Gon fiziyad, efektivman. Enben nèg yo ap kontinye fè l, se sa nèg yo ap mete la. E sa fè m di tout moun ki pral travay, ki nan mache piblik yo, trè pridan. Si w konn sa yo di nan rankont lan, y ap fè l pou yo lage sou de nèg k ap pran pozisyon ki di swa avan 7 fevriye pou yo chavire yo la. E pou yo arete yo, se sa k ap jwe la. E se sa wi, nou te Se sa k ap jwe la. Fen desanm nan. Fen desanm nan, se sa k ap jwe la. Se sa k ap jwe la. Paske yo di, se enterè politik yo. Yo di konsa, fòk se sou fòm sa pou yo ale. Fè de fiziyad tiye moun, yo pral di se nèg ki te gen de pozisyon kritik yo, se yo k ap fè l, pou yo chavire yo, pou yo arete yo. E se sou liy sa. Frè m, se sou liy sa. E sa fè m di tout moun ki pral nan travay trè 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 pridan. Moun ki nan mache piblik yo, trè pridan. Motosiklèt yo, chofè motosiklèt yo, trè pridan nan stasyon kote n ye a. E se sa nèg yo ap prepare la. Se sa. Bon, e se sa. Ou wè la, e fò n konnen pa gen, pa gen blag. E se pou sa m t anonse ke apati de mwa desanm pou debi janvye, peyi a pral ankò tèt anba. Se pa etonan, se yon senp analiz k ap bay li. Paske anje yo, yo pa piti. E enterè yo melanje. Paske la, pou kont pa w sou kesyon 7 fevriye sa a, gen nenpòt 6 a 7 gwoup, wi. Chak gwoup gen pwopozisyon yo. Ou pa gentan konprann? Se yon veritab katchouboumbe bing bang bang. Dezòd jeneral ki gen la. E se pou sa ou wè entènasyonal la, piske se li k ap mennen dans lan, l ap chèche gen kontwòl tout antite nèt. E tout sa k pa nan ran yo, enben y ap chèche netralize yo. E sa k rive la, avèk dosye sitou komisè Muscadin. A gon zanmi k di m, ki raple m ke Nenel Cassy se yon kandida a la prezidans. Bon, bon nou ka sezi wè Nenel kandida epi Muscadin pa ka kandida. Sa pa etonan. Vous suivez Sa pa etone m. Micro Vérité. Nou t ap sezi wè Nenel Cassy kandida a la prezidans epi Muscadin pa ka kandida a la prezidans. Men reyalite a wi. Paske il faut entrer dans les rangs. Se kiyès ou ye? Èske w se jwè moun yo? Èske w se ekip moun yo? Ou ka patisipe nan afè moun yo? E konsa li ye wi. Ban m pran omwen 5 moun paske m santi nou anvi pale pandan Bab pral kontinye pale, paske n gen lòt bagay pou n gade ak Bab nan rès minit ke te rete yo. Ban m pran omwen 5 moun. Ann ale, 31 29 97 07. M santi nou sou swaf nou. Gen moun ki di m y ap toufe si yo pa pale. Ban m ban nou don bagay sitou sou dosye Muscadin, enfòmasyon ke nou releye la yo. Èske nou gen yon pozisyon klè ki sa bagay la ye? E ban m pran premye moun nan. Ok, n ale. 31 29 97 07. Vous suivez Micro Vérité. Pou ou menm ou plase mo pa w la. Moun WhatsApp yo on ti jan bare. Ban m pran, ban m demare avèk Wilno ki te swete plase mo pa l la. Wilno, kòman nou ye? Mikwo Verite, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou la Telfort, Vlad, Ann ale, ann ale. Pa kenbe twòp. N ap kenbe, pa kenbe twòp. Plase mo pa w la, ann ale. Enben oke, enben ou konnen. Ayayayayay Wilno, bon, pwoblèm entènèt. Ann ale avèk yon lòt zanmi rapid. N a ka refè l ankò Wilno. 80 34, Mikwo Verite se ou menm, kòman nou ye? Woy, woy, o, nan mwen pwoblèm nan ye. 93 25 Ayiti ankò, Mikwo Verite kòman nou ye? Telfort, kòman nou ye frè m? N ape kenbe fanmi, plase mo pa w la, mikwo a nan men w, di verite a. Men sa m ap di se pa sèlman, se pa pou Muscadin espesyalman non. Se konsènan eskandal ki gen nan dcpj a. E m voye atik la ba ou, m pa konn si w wè l deja. M panse fò nou ta gade l pou nou wè, pou nou wè deriv ki genyen nan enstitisyon ki. N ap gade sa aprè, n ap gade sa aprè. Ok, gade l epi kounye a la m pa konnen demen si n a opine sou li. N ap opine sou sa. Mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Ann ale toujou Ayiti, ann ale. E, bon, bon melanj k ap fèt sou mwen la a. Mikwo Verite, bonjou, kòman nou ye? Ah, Telfort, Bondye beni w. Bonjou, bonjou, Mikwo Verite. N ap kenbe, n ap kenbe. Plase mo pa w la. Ann ale. Mesye Telfort, bonjou Mikwo Verite. Nou resevwa w trè byen tande nan telefòn nan. Ann ale, ann pale. Se nan telefòn nan m ye. M salye ann pale, ann pale, ann pale. Ke mesye Vladimir, m salye tout Bab ki nan ki nan studio a ki avè nou. E verite pa m nan, ban m di nou. Nou pèdi Desalin ke an 1806. Nou pèdi Jovenel Moïse. Nou pèdi Madam Dominique Dupuy. Nan nou gen an komisè Muscadin. Fòk pèp la kanpe on sèl avèk komisè Muscadin. Nou pap ka pèdi komisè Muscadin. Mèsi se sèl sa m tap di. Humm mèsi anpil, kenbe la, kenbe la. Ann ale avèk yon lòt zanmi rapid. Mikwo Verite bonjou kòman nou ye? Pa bliye 31 29 97 07 pran chans ou bagay la difisil. Mikwo Verite kòman nou ye kòman nou ye ann ale kòman nou ye? Zanmi w pa la. M oblije ann ale ann ale. 63 36 kòman nou ye? Konn WhatsApp yo ann pran l dirèk pito. Se pwoblèm nan se WhatsApp. 64 51 Mikwo Verite bonjou. Alo bonjou. Kòman nou ye kòman nou ye ann pale. Ann pale mon frè ann pale. Fè fòm sa yo anpil monchè m pa m ap viv Boston Massachusetts so monchè m salye nou anpil anpil mesye mesye sa nèg yo chache fè avèk Muscadin an komisè la nèg yo fou e tèt yo t fou paske diaspora kanpe la se pou se Muscadin si nèg yo al eseye fè yon bagay konsa bon nèg yo mèt tou di konsa ke yo mèt tou konnen antere tèt yo diaspora pap pran sa nan men yo e nou pap pran nan men yo. Bon, si yo eseye fè yo mèt tou konnen ke yo menm yo tou antere tèt yo, menm menm Ozetazini yo pap ka vwayaje dan okenn peyi dan le mond yo pap ka vini. E dezyèmman tou nou menm, nou pap nou pap ret gade sa konsa. N ap reyaji tou avè yo. N ap ba yo repons la tou. N ap ba yo repons la. Mèsi. Ke y ap pran repons la soon la. Trè pwochènman y ap pran repons la nan men dyaspora yo. Mèsi. Muscadin se li menm, e li menm ki, e li menm ki tout dyaspora a. E Muscadin tout dyaspora a, e sou li nou tout met espwa. E sou li nou met, apre sa tout lòt yo se gang e vòlè yo ye. Nou pa kwè nan youn, eksepte Muscadin. Kenbe la, mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Ann al avèk yon lòt moun. Pa kenbe twòp lè w jwenn lin nan. Li difisil anpil pou lòt moun jwenn. 14 83, kòman nou ye Mikwo Verite? Bonjou, Mikwo Verite, Robens Telfort, Vladi Bidesi, depi Chili. Bonjou, bonjou, bonjou. Mikwo a nan men w, di verite a. M ap tande Mikwo Verite maten an, defèt, m toujou tande depi premye jou a, men m pa janm eseye kontakte nou. Donk, sa k ap pase nan peyi a la, mesye yo pa renmen peyi a, se yon bann tchoul yo ye, donk yo fout detwi peyi a, pitit peyi a deyò peyi a, sitiyasyon nan tout peyi nan mond lan, Se pou komisè Muscadin mete tèt li ansanm avèk Guy Philippe, tout nèg ki renmen peyi yo e pa lèzam, piga yo ranse avè sa. Se pou mesye yo pran lèzam pou defann peyi a, antre Pòtoprens fè sa k gen pou fèt la, netralize tout moun k ap bay peyi a pwoblèm pou nou pran kontwòl peyi nou bat mesye. E se sa l ye. Gen anpil jèn ki deyò peyi a ki gen dezi, ki anvi antre nan peyi yo pou fè, yo prè pou yo tiye e pou yo mouri pou peyi a. Ou wè sa m ap di w la? E jan m ap di w la, e pou mesye yo mete tèt yo ansanm. Mèsi, mèsi, mèsi. Kenbe la. Pa gen lòt. Kenbe la, kenbe la. Peyi a pa netralize tout sa. Mèsi, mèsi. Pa kenbe twòp lè w jwenn li nan, paske gen anpil zanmi ki swete plase mo pa yo. N ap pran omwen 3 moun ankò, hein, pou n ka kontinye avèk ba. 69 29, Mikwo Verite, bonjou! Bonswa mesye Telfort, bonswa mesye Vladimir e bonswa Bab ki nan studio a. E n ap di avèk komisè Muscadin, pèp ayisyen an gen yon grenn lidè ki nan sistèm lan ki kanpe anfas sistèm lan. Jan w voye mesaj la ba li a, si l antre Pòtoprens, menm jan BINUH mande pou yo revoke l nan sistèm lan, y ap arete l. Mesaj Guy Philippe te voye yè a, ann ann pran peyi a bout pa ann sove peyi a bout pa bout, rejwenn Guy Philippe pou n fè yon sèl pou n kapab sove peyi a. Mèsi bokou. Kenbe la. Ann ale avèk avan dènye moun nan, 31 29 97 07, 31 29 97 07, ankò Ayiti 37 29. Kòman nou ye? Alo, bonjou, kòman nou ye? N ape kenbe fanmi. Mikwo a nan men w, di verite a. Se Senmak. Nou salye tout zanmi Senmak yo nèt. Ok. Mwen, mesaj mwen se pou, se pou Bab li ye. Mwen byen kontan jan Bab kanpe jodi a. M byen kontan jan l kanpe jodi a. Men m raple m, lafwa dènyè Bab te fè yon deklarasyon pou l fè konnen ke pou tout moun antre lakay yo, pou tout moun antre lakay yo, pa mande dyaspora, dyaspora tòl, pou l fè tout moun tounen lakay yo. Se pa Bab, se pa Bab, se pa Bab. E pa t Bab. Se pa t Bab. Men e te, e te menm, e te menm bagay sa yo. Yo menm, yo te gen menm deklarasyon sa ak Babekyou ki te fè konnen pou tout moun tounen lakay yo. A sa lòt bagay m ap di ankò, tout fwa, depi ou konnen byen, depi Ayiti kòman l ye, depi sa k ap sa k ap bon pou pèp la, Lèzetazini pa dakò l. Enben jodi a, jodi a nou tout wè l. Nou tout wè anba yo. Ou klè wi, ou klè wi, ou klè wi. Kenbe la, kenbe la, n salye tout zanmi Senmak yo nèt ki pa janm rate Mikwo Verite. Bon m pran, bon sa se dènye moun m ap pran la. 00 50 ankò Ayiti, kòman nou ye? 00 50, se ou menm Ayiti, kòman w ye? Bonjou Telfort, kòman w ye? N ape kenbe, mikwo a nan men w, di verite a, n ale vit. Monchè, mwen se Pierre Jean Remy Leon, m ap koute w Girardot. Monchè, mesye m felisite nou e mwen renmen nou anpil. E Telfort ou se kopin pandan tout sa la, mwen renmen w anpil, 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 anpil. Mwen renmen w tou frè m. E si yo arete Muscadin tou, li l ap pase de prezi e de prizonye a prezidan. Mwen m ta renmen yo fè l konsa, ok. Ou ta renmen l fèt konsa? Non monchè. Kòman? Ou ta renmen l fèt konsa ou di? Mwen di w konsa ke m ta renmen l pase de prizonye a prezidan paske si yo fè l, l ap tou mete l prezidan. Ou klè sou sa? Egzakteman, paske l ap tou pase de prizonye tou prezidan an plas, p ap bezwen gen eleksyon ankò. Bon, kenbe la, kenbe la, mèsi, mèsi Girardo. Bon, bon, m pran vrèman dènye moun, bon, moun yo anvayi nou wi. 00 60 ankò Ayiti, kòman nou ye? Moun Ayiti yo k ap mennen sou nou. Bonjou, Mikwo Verite. Bonjou, bonjou, bonjou. Mikwo a nan men w, di verite a. E mwen menm, mwen m son moun nan gran sid. Ke yo koupe gran sid lan avèk rès peyi an pou sak pou fèt lan pou l fèt paske fon revolisyon tout bon. Si revolisyon pa ka fèt lan tout peyi an, jan l di an ke l fèt sektoryèlman. Paske BINUH pa gen plas li ankò nan peyi a. Kounye a avè apati de revolisyon sa lè l etann nan tout peyi an, pou n fout BINUH deyò nan peyi an, pou nou pran desten peyi n, menm jan o Burkina Faso avèk Ibrahim Traoré. Mèsi. Mèsi anpil. Kenbe la, kenbe la. Moun. Moun yo pale. Moun yo pale. Nou oblije ba yo pale. Wi, se sa. Yo t ap toufe nan men nou, wi. Se sa. Donk ou menm ou klè, Bab, maten an. Ya. E ou voye mesaj la bay Muscadin, ou di misye fè trè pridan. Fò misye trè pridan. E pou misye miltipliye. Ou konnen de bagay. E pou misye chache plis alye l nan Gran Sid la. Pou misye chache plis fòs. E fò l trè pridan tou. Paske gen de moun k ap parèt bò kote w, k ap montre w. Donk fò misye pa panse ap ba l chans nan eleksyon. Ap ba l chans. E fò misye trè pridan chache de alye l konnen ke k ap mennen menm batay k avè l, pou l ranfòse fòs li, epi tou pou l fè l. Menm jan chwè m ap di w la tou, gen nèg ki t al lakay mwen, nèg gen ministè enteryè, Paul Antoine Bien-Aimé, daprè tout enfòmasyon m gen, nèg y al mande pou mwen nan zòn nan. Men m di yo, Bab lan lari chak jou. Nou lach anpil. Pierrot mèt rete la, rete sou liy nan. Nou lach anpil. Bab lan lari chak jou. Apre yo fin mande pou mwen bò lakay mwen, yo di e kot Bab yo vini. On machin vit tente. Nan zòn lakay ou? Wi, bò lakay mwen menm. Yo mande ki kote Bab abite la. Moun nan zòn nan di, yo pa konn kote Bab abite. Men menm m di Paul Antoine Bien-Aimé, M konn sa. M konnen n gen kòb pou n asasinen m. Alix Didier Fils-Aimé m konnen w gen kòb pou w asasinen m. Ou met kòb atè a. CPT a m konnen tou. Nou gen plan pou n asasinen m. Nou lach anpil. Fini m fin la m pral nan yon kont kont nou ankò. Ay n ap miltipliye fòs nou pou nou fè sa n dwe fè a. Bab pa pè. Pa bliye n te konn vin lakay mwen, nèg CPT yo. E n konnen m konnen nou e m konnen m ka goumen avè nou. M pa ka pè nou. E sa fè m di, Telfort, m di l sa jodi a nan radyo a, nan mikwo a. Mikwo verite k ap bay verite a. M prè pou tout bagay. M prè pou tout sa k ap vini. M pa gen pè pou m pè. Tout sa k ap vini m prè. M prè pou m fè l. Si n panse, apre Paul Antoine Bien-Aimé sot voye nèg enteryè bò lakay mwen pou mande pou mwen, e m egrèt m pa t la. E si m te la, m t ap fèmen nou lan zòn nan. Kontinye vini toujou. Paske CPT gang sa, teworis sa jodi a la, ki panse yo ka mete baboukèt nan bouch moun, pa rapò a tout deriv yo fè anndan peyi, yo panse gen moun ki ka pè. M p ap pè nou. Bon n konnen m pa konn pè. Bon n konnen m ka goumen avè nou. Kite batay la vire jan pou l vire a, pou m moutre nou kiyès ki bab. E n konnen m ka, e bèlè m fèt wi. E nèg bèlè m ye wi. Kite batay la vire jan pou l vire a, pou m moutre nou yon bagay. Pou n panse ke peyi Desalin nan, si manman nou te siyen Ayiti, si Lavalas jodi a la, Aristide siyen Ayiti, si Moyiz Janchal siyen Ayiti, si Fizyon siyen Ayiti, si OPL siyen Ayiti, si tout raketè sa yo jodi a k bay 10 gang sa yo a, si yo siyen Ayiti. Men m yon sèl bagay, bon m nan lari a, eseye vin atake m. Ou menm ou kanpe anfas tout sa k ap fèt la, kesyon 7 fevriye n ap tann, tranzisyon pi rèd, men moun yo. Gade, frè m, depi pa gen manti avan 7 fevriye tout bagay dwe fèt. Klè. Depi pa gen manti avan 7 fevriye tout bagay dwe fèt. A bon? Avan 7 fevriye tout bagay gen fèt. Klè. Pase rache prèl sa yo k la, CPT gang sa, teworis sa, jodi a nou bouke, pèp la bouke, nou pa kapab ankò. Yo boule kay pèp la, yo fini ak pèp la, yo fini avèk sa pèp la te posede, yo panse jodi a yo ka met baboukèt. Nou p ap kapab. Nou p ap kapab. Bon, aprè fini m fini la, m di CPT a sa. Bab ap nan lari a, m ap pote apati de 9 è di swa. M pral nan yon rankont la. E m pral nan plizyè rankont nan lari. Ou la pi rèd. M la pi rèd. Pierrot! E m mande tout moun nan depatman yo, apati sa k pral vin la, ke m pral bay fwa fin pale, apre sa m pral anonse l men menm m pa pral met pye l atè nou pral nan depatman yo. Pierrot, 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 w ap tande Bab? M ap tande Bab k ap byen pale la pou pèp la, e nou kontan nou kanpe avè w Bab, e pa gen fè bak se kanpe goumen l ye, paske nou rive nan yon pozisyon pa gen anyen nou ka fè, pa gen wout pa bwa ke avanse. An pasan m ap pwofite salye w Telfort avèk tout Vladimir so. M salye w frè m. Bon travay pou pèp la e nou renmen w anpil, nou konn sa. Konsènan BINUH, m ap mande, mwen m ta renmen konnen èske chat endepandans Ayiti a èske nan men BINUH li ye? M ta renmen konnen èske se BINUH ki responsab Ayiti, se li k mèt peyi a? Nèg yo fin kreye G9 yo, G9 la fin pran tout fin pran tout peyi a, yo wè yo pa ka pran pati sid lan, yo fistre paske paske Muscadin kanpe anfas yo. Ebyen bon, se byen kon. Sa vle di yo fristre yo pa ka pran sid la? Se sa w di? Yo pa ka pran sid lan, yo fin kreye G9 yo, G9 yo fin kraze Pòtoprens lan, yo wè se sèlman sid lan k kanpe, k ap goumen. Kounye la pwoblèm yo la se paske sa misyon sa pa ranpli, pati sa pa fèt. Yo eseye plizyè fwa. Yo voye 103, 104, 105 zonbi. Yo pa ka pase, kounye la yo vin wè se pwoblèm nan se Muscadin pou yo brile fizib sa. Sa ap rete nan la vivan. Kòman ou ka konprann pou yon nèg fè tout travay sa, li kenbe yon pati nan yon depatman, nan yon peyi, sef, olye pou yo ta bay nèg sa onè l e merit, Kounye la pou moun yo ap krache sou sa ke l fè. Bon menm ke Muscadin ta fè de bagay, omwen ki ta inaapropriye, e pa sa pou nou ta wè. Dan lavi gen sa. Pou nèg yo di 30 pousan, 30 pousan moun bandi yo tiye, wè nèg sa yo mechan anpil wi. Wè bagay BINUH sa, fò pèp ayisyen an kanpe anfas li wi. Pou nèg yo fè konnen ke lapolis tiye plis moun ke bandi yo. Ebyen epi yo rele Muscadin epi tou pou pèp la tou tou al jwenn yo anndan an. Mèsi Pierrot. Kote yo ye a. Mèsi, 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 mèsi. Donk, Muscadin pou lavi. Kenbe la, kenbe la. Pierrot Kenley Belizaire ki li menm, bon, se oditè. M pap ka pran moun, mezanmi. Ya rive sou mwen. Yo di m lari a cho, l cho, l cho, Vlad. Cho, cho, gon dife atè a. Gon cho, cho, cho nèt atè a. Antouka, Bab, donk ou menm ou klè wi. Nou klè. Jan w wè m di w la, m di pèp la, nèg yo, misyon yo, se kreye enstabilite pandan novanm nan nèt la. Anpil moun trè pridan. Se pou yo lage l pa rapò de moun yo konnen k ap kritike. Pou yo arete yo tou. Gen de minis ki gen de polisye ki avè yo, de sivil ki avè yo, ke y ap ame nèg sa yo pou fè de fiziyad. Mache fè masak. Anpi tou pou yo di se menm nou menm ki anfas yo la, se menm nou menm k ap fè zak la. E m tou anonse l pou m di yo sa. Rankont lan fèt, yo pa konnen m devan nou, m dèyè nou, bagay la pale. Li pale, nou konnen l. M te la. M di sa, CPT a m te la. Tande! Sa n ap òganize yo la va la jodi a tou, pitit Desalin sa n ap òganize yo n konnen l. Fizyon! Sa n ap òganize yo n konnen n te konn fè yo, nou konnen yo tou. E bagay la pale l pran lari. Dè polisye ki dèyè do se yo, dè sivil ki dèyè yo, ke ap fè fiziyad tiye moun pou yo di se dè moun kap ki te anfas yo, ki tap kritike yo se yo kap fè l. Enben nou konnen l. Nou tou di pèp la fèt atansyon. E gen dè moun ke yo prè pou yo leve tou an fòm de kidnapin pou yo touye yo. Pou yo di se nou menm kap kreye ensekirite an pa rapò a nou menm kap kritike yo depi dè tan. Nou konn tout bagay n dèyè yo. Yon sèl bagay nou di pèp sid la, Grandans, Sidès, Bab pral met pye l atè, m pral nan depatman yo. Ah bon? Apati de fen novanm, wi, m ap met pye m atè an pwovens yo. Fen novanm, m ap gade si m te ka fè Grandans pou m fè Sid, pou m fè Sidès. Paske la, fò nou kòmanse travay nan vil de pwovens yo pou n kòmanse aranje batay la pou batay la kare. E m di tout moun, pèp la, ou gen yon sèl devwa jodi a la. Si w santi w ap viv byen, se ou k ka konnen. Men si w santi w ap viv mal, ou pral konnen reskonsablite w a desten w pou pran. Menm jan Bab pran desten l, Vladimi pran desten l, Telfort pran desten l, tout vye frè sa yo ki sou bòd la pran desten yo chak maten pou yo vin eklere nou. Ban nou sa k rele verite a, sewòm, mikwo verite a, n ap konnen. Paske wè sa k la, wè sa k ap avanse la, sa k dèyè nou pa wè l al pi mal. E sa fè nou menm, nou di tout frè alye yo ki nan chan badman nou menm nou la. Pase nou menm, nou p ap al nan kou de kasasyon, nou p ap al nan gang k ap vòlè byen moun, vòlè tè moun, jij k ap vòlè tè moun, vòlè kay moun, k ap vòlè kay dyaspora yo, vòlè tè dyaspora yo. Jodi a malere a malerèz jodi a ki pa gen lajan pou achte jistis, se yo k ap pini pèn yo, nou p ap al nan moun sa yo. Nou vle sistèm sa. 50 jij kowonpi sa yo nou p ap al ladan yo. Nou vle batay la ki pral gen la, lidè ap sòti nan mitan l ki pou vin prezidan peyi a. Se ladan l nou prale. Se ladan l nou prale. Lidè ap sòti ladan l. Paske fò n kare batay la pou pil raketè sa yo pa tounen la ankò. Pil vandè peyi sa yo pa tounen la ankò. Apatrid sa yo pa tounen. Si ke nou ka tou fè yo pran sou po vant yo pou n fè yo. E si nou ka tou fè al nan peyi yo Etazini, Kanada pou n fè ale. Paske yo pa Ayisyen. E sa fè nou menm nou prè. Tout moun ki nan Gran Sid, baba atè a, apati fen novanm. Pou nou pral pale ak popilasyon an, pou nou pral di yo, fòk yon jou Gran Sid la ouvè pou jan machin transpò yo te konn fè l, pou l kontinye fè l. E sa fè nou menm, batay la kare pa pa konn pè. Nou p ap janm pè. Sa w di tèt ou lè w tande skandal, bon m oblije ba w yon minit vrèman, yon minit, nou oblije fini, lè a rive sou nou. Skandal lanmò 100 jou a pèd la. Sa w di tèt ou? Monchè w konn sa k pase Telfort. Pase konnen mwen menm nèg bandi sa yo m pa janm avè yo. Men si se kay bab yo te jwenn yon ti pay, monchè, bab pa t ap gen anyen pou lave. Dlo pou te lave w. Pa lave l ditou. Kòm se apèd, sa n di apèd, jodi a la, nèg sa e gwo bawon yo ye, sistèm sa jodi a e yo k mete jij yo. Ou wè pa gen anyen k ap fèt. Ou wè malgre de tout sa k ap viv, ou wè videyo yo, ou wè gen de nèg ki vini pou demanti l pou montre w. Men malgre si se yon, gade, yo te wè yon grenn katouch, yon po katouch, yo te jwenn lakay Bab, yo t ap di Bab gen zam lakay li. Men kòm gang sa a menm, nèg sa yo m pa mele avè yo, men kòm jodi a la gon videyo k moutre zak nèg sa ap fè, yo pou moutre w wè y ap detounen sa k ap fèt la sou rezo a. Men ou wè, si te pou detwi w la, yo t ap detwi w wi. Yo t ap gentan detwi nou. Men kòm kounye a la, se yon bandi k di l, Apèd se yon bawon l ye, se menm bawon sa yo, y ap fè tout mwayen pou yo kouvri l. Men si jodi a dcpj t ap gentan an penpan la, ou t ap wè yo devan devan kay Bab, monchè yo pran yon gang. Men jodi a gon gang ki la pèd. E poze sele, moun pa ka antre arete m. Men jodi a la. E pou m di w. Ou t ap di DG a la. Wi DG a la, e DG mè wi. An pèsòn. An pèsòn. Yo t ap di, a m pa konnen se nonm sa, Vladimir Paraïso t ap la, e Normil Rameau t ap la, ou t ap tande yo di kay Bab. Men kòm Sandy Ampèd se menm bawon dwòg yo, jodi a sa k ap veyikile a e pa vrè non. Ou wè menm, gade, ou wè menm jounalis pa ka pale sou sa. Paske se patwon yo gen nan migdal. Men kòm se pitit sòyèt jodi a la, yo te jwenn sa lakay li la, ou t ap wè. Bon yo jwenn yon ti pay marijuana nan pòch ou, yon nèg k abitye fimen, lapolis pran arete w, yo pran w jwe ak baton. M kwè se nan zòn Okap oubyen Lenbe, yon polisye k ap met peze bòt li sou tèt yon nèg k ap vann kèk ti lo bòz wi. Ti lo bòz yo te arete l. Wi, yo te arete l Okap. Se kon jan l met pye sou mèt la. Wi mèt la. L ap bat mèt la. M t ap tande bagay sa yo jwenn avèk bagay mèt la. Wi m te wè. Kounye a yon faktori. Yon faktori k akoz kounye a yo ba l tout non. Wi yo ba l tout non. Donk di pèp la yon mo mesye. Konprann? Yo ba l tout non, yo di se fèy ki sasa, se fèy ki bon pou te. Ou konprann kòm se pitit yo te malere. Kòm e bandi k di l. Kòm misye se bandi li ye bandi k di l. yo pa dwe e fèy bannann. E fèy bannann. Men kòm kounye a la, m kwè, tout moun wè l kounye a la. Bon, dcpj ap di bon sa k fè l pa rantre al fon konsta kounye a la. Poukisa yo pa ka al fon konsta? Men ya Andy apèd. Bon, pa menm bezwen fè konsta. E bawon sistèm nan. Apa lanmò sonje w di l ap bay nèg yo 50, 50 bwat, 50 E bawon sistèm nan mèt la. Si yo bezwen kontakte l ap voye 50 kès pou yo fè sa yo bezwen. Konprann, e bawon sistèm nan mèt la. E bawon. 50 wi. Konprann, si se nan geto a la yo jwenn li la. Ou t ap wè y ap antre BLTS, dcpj, y ap antre an penpan. Men la, yo pa fouti ka di ba e bawon sistèm nan. On sèl bagay nou di yo frè m. M di tout nèg geto yo, frè m, batay la pral kare. Reskonsablite nou nou pral prann. Tout zòn nou konnen gen katye popilè yo, frè m yo, ban nou kote pou nou pase, paske fòk nou deyò. Anpi tou n ap di yon bagay pou Kestè Nòmil. Kestè Nòmil mete yon lèt deyò. Misye di pèseswa manifestasyon pa ka pase nan Petyonvil, moun yo pa ka reyini. Men Kestè Nòmil, Kestè Nòmil, m ap di w kisa w te di patizan w te di. Ou te di se achte w achte pòs la. Nou konnen kote w sòti, nou konn sa fò ye. Men ou pap kapab. E nou pa gen pwoblèm a moun Petyonvil non. Moun Petyonvil nan menm sitiyasyon avè nou. M ap gade si moun Petyonvil ap kite Kesnè Nòmil ap pase revandikasyon anba pye. E nou menm nan tout sa nou pral konvèje, n ap konvèje l pa Petyonvil. E nou pap kraze, nou pap boule, e nou pap fè anyen. Paske pou n travèse kote n prale a vil adakèy. Yon sèl bagay nou di, tout moun Petyonvil m konnen n konn goumen, sa n ap andire n ladan l. Pa okipe okenn vòlè. Kesnè Nòmil tout moun konnen zak li te konn fè. On nèg k abitye tire polisye, di, fè zak sou moun. M pral ba w kisa misye fè. On ti bagay tou piti. Mèsi, mèsi. Nan Petyonvil la la. On sèl bagay nou di pèp la, aranje yo, goumen an pral kare, ke bab ap deplase, nou pral pale avèk tout popilasyon an pou nou wè kisa n ka fè avan 7 fevriye. Pou n met bawon gang sa yo deyò. Paske nou bouke n pa kapab ankò. Mèsi, mèsi.